Frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Nou beni non Senyè a aprèmidi ankò ki pèmèt nou nan plas sa pou nou kontinye avèk seri detid nou nou genyen chak madi nan randevou a. Nou konnen w deja pran plas la kote w ye, nou envite w dispoze kè w pou nou adore e pou nou kapab aprann sa Senyè a vle pou li montre nou aprèmidi a. Avèk nou ki pral nan seri detid sa, kòm dabitid, Pastè Natacha Henry Colas. E n ap mande w pran kaye w, pran bib ou, e kote w ye a, ou va beni avèk nou atravè etid sa. Pou n kòmanse, ann chante ansanm nimewo 100, Kreyòl Chant d'espérance, pou nou kapab ale kote Senyè a. Lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande èske m ap konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe lanmou san fen, konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen. Mwen konnen sa li fè pou mwen, mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Sovè mwen nan Jetsemani te pase pi gran agoni. Se pou mwen soufrans sa te ye, kouman pou m di konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe lanmou san fen, konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen. Mwen konnen sa li fè pou mwen, mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Se te amou li gen pou mwen ki fè soufri yon mò onte. Lè tout san kò li te koule, li sove mwen, konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe lanmou san fen, konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen. Mwen konnen sa li fè pou mwen, mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Lè m a rive nan syèl la tou, rete avèk li pou toujou. Mwen mèt pale 10 000 ane, mwen p ap fin di konbyen mwen, konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe lanmou san fen, konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen. Mwen konnen sa li fè pou mwen, mwen pa ka di konbyen mwen, konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe lanmou san fen, konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen. Mwen konnen sa li fè pou mwen, mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Wi, aprèmidi a, zanmi mwen, nou pa ka di konbyen nou dwe lanmou sa. Si nou ka pale de syèl jodi a, si nou ka pale de milenyòm, nou pral renye avèk Kris, si nou ka pale de anlèvman jodi a, se paske gon pri ki te peye, gon san ki te vèse, gon moun ki te renmen nou te pase, ki fè nou kapab nan plas sa pou nou pale de bagay sa yo jodi a. Nou pral remèsye Senyè aprèmidi a pou gras nan lavi nou. Nou pral di l mèsi pou lanmou sa ki t al chèche nou nan fatra, nan tenèb, nan mond sa, ki mete n nan limyè pawòl li e ki fè n ap mache an nouvote de vi. Ann al kote Senyè a pou remèsye l pou lanmou sa ki mete n la jodi a. Dye Toupwisan, Papa nou ki nan syèl la, o non de Jezi nou apwoche, nou beni non w Senyè Dye, nou pa gen mo, nou pa gen pri Senyè Dye, nou pa ta ka peye lavi etènèl Senyè Dye, piske ou rachte nou a yon gran pri Senyè. Bondye, le sang de Jésus. Nou pa gen nou youn ki te ka peye, Seyè, de sakrifis sa. Pa gen nou youn ki te ka peye, Seyè Dye, pou lavi ke w ban nou an. Pa gen nou youn ki te ka peye, Seyè Dye, pou privilèj ou akòde nou kòm eritye wayòm ou an. Men, Seyè Dye, atravè Jezi Kris, Pitit ou a, Seyè, ou akòde nou favè, nou kapab rele pitit ou jodi a, nou se dè sèvitè, nou se, Seyè Dye, eritye, ko-eritye de Kris. Nou di w mèsi pou sali, mèsi pou lavi etènèl, mèsi pou pawòl ou, Seyè Dye, ki la pou rekonfòte nou, pawòl ou ki la, Seyè Dye, pou ede nou konprann pi byen chak jou. O, wout ou trase pou nou menm, Seyè Dye. Nou di w mèsi, Seyè Dye, pou chak moun ki deja branche, ki ap kontanple lanmou aprèmidi a, ki ap kontanple byenfè w yo nan lavi yo, ki t ap kontanple, Seyè Dye, sa w ye nan lavi nou, Senyè. Se pa t lanmou sa, jous kounye a nou t ap benyen nan labou peche toujou. Se pa t lanmou sa, se jous kounye a nou t ap pèdi toujou. Men nan gras enfini w al chèche nou kote n te ye a, kote n te pèdi, egare nan mond lan. Ou pran nou, mete nou pami moun sove. Ou fè nou santi bon aprèmidi a. Nou ka kanpe devan twòn ou avèk lè men anlè pou nou di, nou pa ka peye, Seyè, de sakrifis Kalvè a. M di w mèsi, Seyè Dye, pou chak moun ki deja branche, k ap swiv, ki swaf yon pawòl, ki swaf yon touche aprèmidi a. Mèsi pou sèvant ou ke w toujou itilize, Seyè Dye, kòm enstriman, ke w sèvi avèk li, Bondye, ke w mete gras ou anndan li, pou ede nou konprann, Seyè Dye, la fin des temps et les phénomènes à venir, Seyè Dye. Nou di w mèsi pou chak moun, Seyè Dye, chak manm de legliz de Kay, chak kongregasyon sè k ap swiv nou, chak manm, kèlkeswa kongregasyon kote yo ye, Seyè Dye, sa yo poko aksepte w kòm sovè. Mwen di w mèsi pou yo paske w te oryante yo vè paj sa, Seyè Dye, pou yo swiv etid sa, e pou yo kapab aprann de la parole de Dieu, e pou yo pran desizyon k ap bon pou lavi yo. Mwen di w mèsi, Seyè, pou jounen an ke n te pase anba pwoteksyon, anba gras ou, Seyè Dye. E nan moman sa nou kapab kanpe nan prezans ou pou nou sèvi pèp ou, Seyè Dye. Nou beni non pou chak moun ki te malad, ke w gentan fè gras ki geri. E nou konnen, Seyè Dye, sa yo ki ap travèse moman difisil nan moman sa, pandan ke y ap swiv etid sa, pandan ke, Seyè, y ap tande pawòl ou, gon travay k ap fèt nan lavi yo, Seyè. Gen gerizon k ap fèt nan lavi yo. Gen transfòmasyon k ap fèt nan lavi yo. E avèk etid sa yo, menm moun ki poko konnen ki moun ou ye, Seyè, yo va chèche antre pi fon, yo va antre nan prezans ou, pou yo mande w gras pou peche yo e abandone tout sa ki pa t bon, pou yo mache avèk ou, Seyè. Nou mande w tanpri pèmèt ke chak etid, chak moman ke n ap pase nan prezans ou la, kapab benefik pou chak moun k ap swiv etid sa, Seyè, kèlkeswa kote yo ye, aletranje, a Pòtoprens, nan peyi Dayiti, nan vil Okay, mande w pèmèt ke etid sa kapab travèse dè vi e kapab bay temwayaj vivan atravè lavi yo, Seyè. Nou konte sou gras ou aprèmidi a. Nou mande w asiste nou, Pè, avèk nou. Antre nan tout ti detay, ke prezans ou kapab domine, ke Sentespri w va touche e opere dè pwodij nan mitan pèp ou aprèmidi a. Dans le nom de Jésus, nous prions, qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. An nou di mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Alelouya. Balanse men w nan moman sa kote w ye, si w kwè ke lanmou sa disponib pou tout moun aprèmidi a. Ou menm ki fatige, ki chaje, ki dekouraje, si w kwè ke lanmou sa toujou disponib pou ou, pou bay fòs, pou bay gras nesesè pou kontinye lit la jiskobou, balanse men w, sezi fòs ou, di alelouya! Alelouya! Béni soit l'Éternel. Jésus c'est l'unique espérance. Se li sèl ki bay asirans. Li se soutyen m, li se fòs mwen. E mwen p ap rete nan chemen. Jezi, se ou ki delivre m. Se ou Sovè k ape kenbe. Jezi se ou ki delivre m. Se ou Sovè k ape kenbe. Okenn lòt plas pa ka kache. Okenn lòt non p ap delivre. Moun ki chwazi lòt direksyon. Soufri peri san remisyon, Jezi se ou ki delivre m, se ou Sovè m k ape kenbe. Jezi se ou ki delivre m, se ou Sovè m k ape kenbe. Ou menm lè tout bagay vle sanble, mwen gade Jezi mwen kanpe. Lè kou. Se ou k sovè m k ape. Zanmi m, okenn lòt plas pa ka kache. Okenn lòt non pa k delivre. Moun ki chwazi lòt direksyon, soufri peri san remisyon. Jezi se ou ki delivre m, se ou sovè m k ape kenbe. Jezi se ou ki delivre m, se ou sovè m k ape kenbe. M pa konnen nan kisa w konfye w aprèmidi a, men kite m di w yon bagay, okenn lòt plas pa ka kache w aprèmidi a. Pa gen sekou nan okenn lòt non ke non Jezi Kris aprèmidi a. Ou menm ki santi w bezwen fòs, ou bezwen gras aprèmidi a, ou menm ki bezwen gerizon, ou menm ki bezwen pou lavi w chanje, ou menm ki bezwen swiv Mèt la, m ta renmen w fikse zye w vè lakwa aprèmidi a. Pandan ke m pral priye avèk pastè Colas, leve vwa w priye pou nanm ou, priye pou lavi w, priye pou legliz, mande Bondye gras. Dieu fort et grand, Dieu tout-puissant, d'éternité en éternité, se ou menm ki sovè nou, k ape veye nou, ou se Bondye fidèl. Mèsi fidelite w anvè nou, fidelite w pèmèt aske nou pase yon bòn jounen anba gras ou, anba pwoteksyon w, Senyè. E si nou egziste toujou, se gras a fidelite w, se paske w fidèl, Senyè. Nou beni non w pou sa, tout glwa se pou ou menm. Mèsi lefètke w se yon bon sovè, yon sovè fidèl, yon sovè ki, o Dye, toujou la. Zye w sou nou maten, midi, swa, Senyè. Lè n ap dòmi, ou dòmi avèk lè n leve, ou leve nan machin nou la. Lè n apiye, lè nou chita, ou ba nou asistans e pwoteksyon. Nou beni non w pou sa, Senyè. Nou reyini aswè a nan plas sa, Senyè, pou nou etidye pawòl ou, Bondye. Nou frè, nou sè ki ap swiv nou atravè rezo sosyo lakay yo, les membres de la dezyèm eglise des Cayes, Senyè, nou reklame gras ou, favè w pou yo menm. Nou reklame pwoteksyon w pou yo menm. Nou reklame yon doub onksyon de pwisans pou yo menm, Bondye, pou kenbe anba gras ou, pou yo te lakay yo, ba yo plis de pèseverans, plis konfyans nan ou menm, Senyè. Pa kite pwoblèm lavi sa pou yo dekouraje yo, pa kite sousi lavi, Bondye, ale avèk yo, Bondye. Okontrè, se pou yo kab reyalize, pou yo remèsye w, lefètke ou pèmèt aske ou ba yo jou sa, se pou yo remèsye w, lefètke ou pèmèt aske yo kapab viv sa k ap pase atravè mond lan, e de fason patikilyè, atravè peyi nou, Bondye fidèl. Nou beni non w. Se pou sèt rezon n ap pwoche devan w avèk chak manm dezyèm legliz Kay, lèzanfan, lèzadolesan, lèjèn, lèdam misyonè, lèzòm, lè diferan koral de legliz, lè diferan gwoup de legliz, o Dye, le kò pastoral, le kò dè monitè ou de monitris, Senyè, le kò dè dyak de legliz, lè mizisyen, lè brigadye de limyè, chak moun kote yo ye, chak manm legliz la, kèlkeswa kote ou ye, Bondye, n ap mande w k ap kenbe yo nan levanjil, ba yo viktwa, ba yo asistans ou, ba yo pwoteksyon. Gen, o Dye, ki malad nan jou sa yo, o Dye, gon pidemi, o Dye, ki deyò a, gen anpil moun k avèk lafyèv, Senyè, n ap mande w pase, touche yo, geri yo, o Dye, paske w kapab fè sa, Senyè. Nos frères, nos sœurs, les amis de l'église, les anciens membres de l'église, sa k ap swiv nou kèlkeswa kote w ye, gen ki Etazini, gen Kanada, gen ki Chili, ki Brezil, o Dye, nan lòt peyi Repiblik Dominikèn, Senyè, gen ki Pòtoprens, gen ki atravè tout depatman yo, Bondye, k ape swiv nou, n ap mande w va beni yo, n ap mande w va pran swen yo, Bondye. Nou pral antre nan etid pawòl ou, n ap mande w va sèvi avèk sèvant ou, Bondye, kòm enstriman e kòm kanal, Bondye, nan tan, o Dye, fen sa a, Senyè, o Dye, kote sa gen plis de 3 mwa depi ou pèmèt aske sèvant ou avèk gran sijè sa, gran tèm sa, la fin des temps, Senyè, n ap mande w kontinye avèk li, menm jan w te avèk li, Bondye, madi pwochen, nanm nou te beni, e se lè k t ap tande nou, k ap swiv nou, yo te edifye, Senyè, pèmèt aske aswè a ankò, yo va dispoze, yo disponib pou tande etid pawòl ou, ou va mete pawòl egzak nan bouch sèvant ou, li va di, Senyè, pou l ka konprann nan tan ke nou ye a, ki preparasyon ke nou dwe fè, kòman nou dwe mache avè w, kòman nou dwe swiv ou, Kòm nou va aplike pawòl ou, Senyè, ede nou a mete an aplikasyon pawòl ou, Senyè. Beni pèp ou, beni chak moun ki nan plas la, Senyè. Chak sila k ap swiv nou, akonpaye yo, ogmante fwa yo, ogmante konviksyon yo, Senyè, pou yo lakay ou, se la pou yo beni, se la pou yo beni, paske nou konnen ou p ap kite sa konsa, Senyè. Pandemi sa, ou gen repons avè l, ou gen solisyon avè l, e se sèl ou k ka bay li, Senyè. Asiste nou konsa, nou remèt ou, o Dye, etid la, Senyè, yon fwa ankò, beni nou, ba nou espri de konpreyansyon pou nou ka konprann pawòl ou e pou nou aplike pawòl ou, Senyè. Fè sa pou nou, nou konte sou ou menm. O non de Jezi, o non de Jezi nou priye. Amèn. Ann nou di mèsi, Senyè. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Dieu. Frè e sè Senyè, nou salye ou menm ki t ap swiv nou e ou menm k ap swiv nou jiskaprezan kote ou ye lakay ou. Nou antre lakay ou, se dezyèm etid kay, se nou an peti gwoup aswè a, reyèlman peti gwoup, e nou kwè ou menm ou chita lakay ou devan telefòn ou, w ap swiv nou, swa les amis de l'église, swa les anciens membres de l'église, oubyen les membres de la dezyèm église kay, nou salye w kèlkeswa kote ou ye. Pran plim ou e pran bib ou e kòmanse, nou pral retounen mikwofòn nan a madan pastè Colas, se li ke Lesenyè pral itilize sou tèm sa a, yon frè ankò ki gen sou tèm ladan l, e m swete ke ou tande pawòl la, ou aplike l aswè a. Lapè Bondye avèk ou. Bondye beni w. Nou salye chak frè sè nou yo e chak zanmi k ap swiv nou swa an Ayiti swa a leksteryè. Nou salye w dans le précieux nom de Jésus. Kòm sè Ana e pastè sot di w, depi ou rive nan lè sa yo, ou konnen nou rantre lakay ou, ou menm devwa pa w, non sèlman ou gen yon plim, ou gen yon kaye, ou ka pran kèk ti nòt, bib ou ouvri devan w, e pa janm bliye pataje seri sa yo avèk yon lòt, paske nou jije pa gen pi gran kado yon moun kapab ofri avèk yon lòt nan dènye tan sa ke pataje la parole de Dieu ansanm avèk li. Nan Daniel chapitre 12 le verset 3 li di, moun ki te anseye lajistis avèk pèp Bondye a, moun sa yo, yo pral briye an kòm dè zetwal. Si ou ta renmen briye, e m sur e sèten w ap travay pou sa, ou ta renmen sa, ebyen se pataje etid yo, pataje mesaj, pataje predikasyon, adorasyon avèk yon lòt. E se youn nan pi gran kado, kòm mwen di w, ou kapab fè yon moun. Mardi dènye nou te wè le jour de Noé, le jour de l'eau et le jour du Fils de l'homme. Se Jezi Kris menm ki anonse nou sa nan Lik chapitre 17 vèsè 26 rive nan vèsè 30. Jezi Kris pran le swen pou l drese de tablo devan disip yo, li di yo si yo konnen egzakteman sa k te pase nan epòk Noye a, epòk lo a, ebyen, y ap konnen tou lè l ap retounen. Nou te entèwoje epòk de Noye a, nou te entèwoje epòk de lo a. Non sèlman la mechanste t ap fè la une nan epòk sa a, men epòk sa a tou te karakterize pa yon abominasyon ke lè lòm nan rive nan nivo sa a, Letènèl Dye konsidere l kòm la ligne rouge. Lè sa a Dye p ap ba l chans. E nou te konprann nan lè nou entèwoje epòk de lo a, e sa te parèt vizib devan zye nou nan Jenèz chapitre 19 vèsè 3. Bib la di, Kan lèzanj de Dye parèt Sodòm e Gomò, e Lo envite yo vin pase nwit lan avè l, yo potko menm dòmi, depi sou timoun, anfan, jisko vyeyar, gason, yo al frape pòt kay Lo, yo mande Lo pou mete zanj Bondye yo deyò pou yo kouche ansanm avèk yo. Ou wè nivo abominasyon an kòmanse depi nan anfan rive jisko vyeya. E lè nou te fin entèwoje de epòk sa yo, nou te al konpare yo avèk epòk pa nou an, soti de 2001 jiska nos jours, gen anviwon 1,5 milya de moun de menm sèks ki gentan marye ansanm, san konte nan tout nasyon, nan tout peyi, ou jwenn jan de moun sa yo k ap viv ansanm an koulis. Ou ka note ke nan Jenèz chapitre 19, vèsè 3, li di anfan, li apati de anfan jisko vyeya. Nou ka konprann kòman se anpil reyinyon k ap fèt la, anpil gran planifikasyon k ap fèt pou vote lwa sou sa yo rele pedofili. Sa vle di, yo di timoun yo dwe gen menm dwa tou pou yo di mwen menm m ka deside pou m ansanm avèk on granmoun ki gen menm sèks avèk mwen. Sa vle di, on timoun gason gen dwa deside pou l di l ap rete avèk yon granmoun gason parèy li, yon timoun fi ka deside pou l di l ap rete avèk yon timoun fi pa yon granmoun fi parèy li. Le temps est grave, bien-aimé. San konte gen nasyon ki gen lwa yo an kou, sa yo rele la règle des trois. Twa moun viv sou menm fwaye, nan menm twa. E gen lòt nasyon ki gentan vote lwa yo pou moun marye avèk bèt ke yo vle, sa rele la bestialité. Jezi Kris. Nan de epòk sa yo, lè nou va wè nan epòk pa nou an, menm sa k t ap fèt nan epòk sa yo, se yo ki vin repete nan epòk pa nou an, ebyen, nou va konsidere le Fils de l'homme, li pa lwen pou l retounen, sètadi ke Jezi Kris. Aprèmidi a, nou anndan yon sijè ki ankò trè trè enpòtan ki titre konsa Le gouvernement mondial. Ouvri Bib ou ansanm avèk mwen nan Danyèl chapitre 7. Danyèl chapitre 7. Fè lèkti a pou. La première année de Belschatsar, roi de Babylone, Daniel eut un songe et des visions de son esprit pendant qu'il était sur sa couche. Ensuite, il écrivit le songe et raconta les principales choses. Daniel commença et dit : Je regardais pendant ma vision nocturne, et voici, les quatre vents des cieux firent irruption sur la grande mer, et quatre grands animaux sortirent de la mer, différents l'un de l'autre. Le premier était semblable à un lion et avait des ailes d'aigle. Je regardai jusqu'au moment où ses ailes furent arrachées. Il fut enlevé de terre et mis debout sur ses pieds comme un homme, et un cœur d'homme lui fut donné. Et voici, un second animal était semblable à un ours et se tenait sur un côté. Il avait trois côtes dans la gueule entre les dents et on lui disait : Lève-toi, mange beaucoup de chair. Après cela, je regardai et voici un autre était semblable à un léopard et avait sur le dos quatre ailes comme un oiseau. Cet animal avait quatre têtes et la domination lui fut donnée. Après cela, je regardai pendant mes visions nocturnes, et voici, il y avait un quatrième animal terrible, épouvantable et extraordinairement fort. Il avait de grandes dents de fer, il mangeait, brisait et il foulait aux pieds ceux qui restaient. Il était différent de tous les animaux précédents et il avait 10 cornes. Pa bliye, sijè nou pou aprèmidi a, li titre konsa, Le gouvernement mondial. Gen pou plizyè moun k ap swiv ansanm avèk mwen aprèmidi a, tèm sa a se pa yon tèm ki enkoni pou yo ditou. Pase de nos jours se youn nan tèm k ap fè aktyalite. Anpil gran chèf deta, gran zòm prestijye, depi y ap pale, yo toujou itilize tèm sa yo kòm le gouvernement mondial, la mondialisation, la globalisation, le nouvel ordre mondial. M ap repran pou ou. Anpil gran chèf deta yo, des hommes très très conséquents nan sosyete a, le pli souvan lè y ap pale, nou toujou tande yo itilize 4 tèm sa yo, le gouvernement mondial, la mondialisation, la globalisation, le ou un nouvel ordre mondial. Tou lè 4 tèm sa yo, yo genyen menm siyifikasyon, yo siyifi menm bagay. Sa sa vle di? Nou sou yon planèt aktyèlman ki genyen anviwon 7,8 milya dabitan k ap viv e 198 peyi kontwole pa l'ONU, san konte lòt ti peyi ki ap dirije pa lòt gran peyi, sa vle di ki poko pran endepandans yo, se reyini tout nasyon sa yo, ou dimwens tout peyi, tout abitan sa yo nan yon sèl sistèm politik, ekonomik e relijye. M pran le swen pou m repran pou ou paske sijè sa li trè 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 enpòtan. Se reyini tout nasyon sou planèt la, tout peyi ou dimwens tout abitan nan lemonn antye, se reyini yo nan yon sèl sistèm, yon sèl sistèm politik, ekonomik e relijye. Dans la parole de Dieu, nou jwenn aprè le déluge, premye moun ki te gen nan plan l pou yon gouvèneman mondyal, sa vle di ke reyini tout nasyon, tout abitan nan yon sèl sistèm, li te rele Nimwòd. Jenèz chapitre 10 vèsè 8 a 10. Nimwòd te pitit Kich e Kich te pitit Kam, Kam se te dezyèm pitit gason Noye. Labib di, nan epòk pa misye a, misye te trè pwisan. Li t ap dirije plizyè peyi alafwa. Li te renye sou Erèk, Chineya, Babèl, eksetera. Nan Jenèz chapitre 11, nou wè gen yon inifikasyon ki pral fèt. Yo tout, yo reyini ansanm, yo di konsa, N ap bati yon sèl vil. N ap konstwi yon sèl tou. Jenèz chapitre 10, vèsè 4 e 5. Jenèz chapitre 11, eskize m, vèsè 4 e 5. N ap konstwi yon sèl tou, e tou sa a, n ap fè l rive jisko somè di syèl. La grande question, ki entansyon mesye sa yo te gen nan tèt yo pou yo arive an pran inisyativ de konstwi yon tou e pou yo rive jisko somè du syèl? Pa bliye, Nimwòd se twazyèm jenerasyon Noye. Sa vle di ke menm gran papa Nimwòd an, Kam, ki te viv peryòd delij la anndan lach la, ka pran le swen pou l rakonte Nimwòd trè byen, men sa Letènèl Dye fè lèzòm nan peryòd delij la, se uit grenn moun sèlman ki sove. Asireman, Kam di misye, se papa m, mwen menm plis de lòt frè m yo, manman m avèk twa medam ki te marye avèk nou twa frè yo. Pou wè kòman lèzòm pa gen nan plan yo pou yo repanti, sa pa di misye anyen. Yo pito planifye, y ap konstwi yon tou k ap rive jisko somè du syèl, sa vle di ke si Dye ta gen nan plan l pou l detwi latè pa yon delij, ò byen ke Letènèl Dye te gentan di Noye li p ap detwi latè an antye, an antye, se pa yon zòn, se pa yon komin, se pa yon vil, latè an antyè pa dlo ankò, men mesye yo planifye ansanm pou yo di, si Dye ta gen nan plan l pou l fè menm bagay la ankò, lè sa a, nou menm, n ap gon kote pou nou abrite nou, n a monte jisko somè di syèl, nou asire nou dlo a li p ap ka touche pwent syèl la ki se syèl ke n ap gade la, latmosfè. Ebyen, se sa mesye yo planifye. E yo di ankò, n ap fòme, n ap gen yon sèl non. Sa vle di, nou pral fòme yon sèl pèp. Ou wè, espri en an. Yon non, yon vil, epitou yon tou. Sa vle di nou p ap dispèse ankò sou planèt la, n ap fè yon sèl. Lè nou remonte istwa, nou jwenn yon ansyen prezidan Dèzetazini Damerik, misye te rele Franklin Delano Roosevelt. Se li menm, an 1935, ki pral fè mete dèyè chak grenn dola ameriken, w ap jwenn yon piramid, e anba piramid lan, li ekri yon fraz an laten. Byenke nou konnen Lèzetazini Damerik, lang yo se anglè, men fraz la an laten. Novo Ordo Seclorum. Novo, nouvèl, Ordo, òd, Seclorum, séculaire, ou dimwens mondyal. Sa siyifi nouvèl òd mondyal. Redui latè nan yon sèl sistèm politik, ekonomik e relijye. Ankò, au cours de la Deuxième Guerre mondiale, listwa di sa k fè Hitler pral planifye yon tèl gè ki pral koze anviwon 62 milyon de moun pèdi lavi yo de 1939 a 1935, se paske li te genyen nan plan l pou yon gouvèneman mondyal. Mentenan, kisa Labib di anndan sijè sa a? Nan Ezayi chapitre 46, le verset 10, Letènèl Dye di, Je suis l'Éternel. J'annonce dès le commencement ce qui doit arriver. Lontan, lontan alavans, ce qui n'est pas encore arrivé. Bondye. n ap sèvi a, se li menm ki rele Bondye. Li au contrôle de tout. Dès le commencement, Li di nou sa k gen pou rive. Dayè, les choses révélées sont à nous. Lontan davans, li di nou men sa ki gen pou rive. Nou jwenn pwofesi sa a, sa k ap di la yo, sa vle di tèm k ap itilize de nos jours, le gouvernement mondial, la mondialisation, globalisation, nouvel ordre mondial, nou jwenn pwofesi sa a yo nan Danyèl chapitre 7 et Apocalypse chapitre 13. Byenke Danyèl t ap pwofetize anviwon 550, 540 ane avan Jezi Kris, men nanpèch ke Dye gentan montre Danyèl tout sa yo, byenke li pa t ka konprann. E Lapot Jan, li menm ki pral resevwa revelasyon sa yo anviwon lane 95 apre Jezi Kris. Sa vle di gen yon eka anviwon 600 ane antre Danyèl e apot Jan, poutan nou jwenn menm pawòl la. Sa siyifi ke Labib gen yon sèl otè. Tou senpleman, Dye chwazi dèzòm diferan pou redije Labib. Men Labib se yon bibliyotèk ki gen yon sèl otè. Otè Labib se Dye. Ebyen, nan Danyèl chapit 7, Danyèl di, Mwen gade nan yon vizyon. Li kòmanse dan le vèsè 2. Nan yon vizyon. Ki sa m wè? Mwen wè kat van dè sye ki anvayi la grande mer la. N ap kanpe sou de tèm sa yo. Kat van dè sye e la grande mer. Sa sa siyifi? Le terme quatre vents des cieux, nou pral jwenn eksplikasyon l nan Zakari chapitre 6 vèsè 4 e 5. Zakari gade, li wè de montay ki fèt ann eren, nan fant de montay la, genyen kat cha k ap parèt, e sou chak cha sa yo genyen de cheval sou yo. E sou youn nan cha yo, youn nan cheval yo, se te, yo te genyen koulè blan. Genyen de cheval nan dezyèm cha ki gen koulè wouj, genyen ki gen koulè nwa, e genyen ki gen koulè vè. Le prophète Zacharie pran le soin pou l kesyone zanj ki t ap montre l fè a, sa sa siyifi? Zanj lan reponn pwofèt Zakari, li di, Se kat espri ki chita devan le Senyè de toute la terre. Sa vle di, w ap wè lespri de katreven ti, li ekri avèk ti e. Sa siyifi, se kat movèzespri ki syeje nan sèvo lèzòm ki di yo gran, lèzòm ki di yo pwisan, lèzòm ki di yo ka fè tou. Kat movèzespri sa yo, se yo menm ki anime yo, ki fè, menm lè y ap pale de lapè, akote de lapè a, yo pa ka pa. veye, fè lagè. Menm lè y ap pale de moralite, akote de moralite a, ou wè se imoralite. Kat movè zespri sa yo. Ebyen, Danyèl, gade, nan Danyèl chapitre 7, vèsè 2, li wè kat movè zespri sa yo ki fè iripsyon, sa vle di ki anvayi la grande mer. Ekspresyon grande mer, sa siyifi dan leskatoloji biblik. Nan Ezayi chapitre 57, le verset 20, le prophète Esaïe dit, les méchants sont comme la mer agitée. Mechan yo se menm jan avèk yon lanmè ki ajite. Nan Apokalips chapitre 17, le verset 15, zanj lan di apôtre Jean, dlo sa yo ou wè grand pwostitiye a chita, men sa dlo sa yo siyifi, dlo sa yo siyifi les peuples, les nations, les pays, les foules. Kan ou wè la grande mer nan eskatoloji biblik, sa siyifi les nations, les peuples, les foules. Ebyen, se sa Danyèl wè. Li wè kat movèzespri sa yo ki anvayi lemonn antye. Se pa san rezon kan Bib la di, Nous savons du reste que nous sommes de Dieu. Le monde entier est sous la puissance du malin. Se pa on tiers du monde, ni la moitié du monde, ni trois quarts du monde, le monde entier. Aprè Letènèl fin retire sa k pou li yo, li di le monde entier. Kèlkeswa nivo konesans moun nan, kèlkeswa aparans entèlektyèl li, kèlkeswa fòmasyon ke li resevwa, depi li san Kris, ebyen li sou la puissance du malin, ou du moins sous la puissance de Satan. E Danyèl kontinye dans le verset 3. Li di, li gade, li wè kat gran animo ki soti nan lanmè la, sa vle di nan mitan pèp yo, nan mitan nasyon yo. Kat gran animo, youn diferan de lòt. Nou gentan jwenn eksplikasyon animo yo nan Danyèl chapitre 7 vèsè 17. Li di, kat gran animo sa yo se kat wa, ou di mwens kat gouvèneman. M ap fè yon ouvri yon ti parantèz la. Lè nou rantre anndan Danyèl chapitre 7, le pli souvan nou gen tandans konfonn li avèk Danyèl chapitre 2 ki se kat anpi ki pase deja, Babilòn, Medès e Pès, Lagrès e Lawòm. Nou konfonn yo. Lè nou rantre anndan kat animo sa yo, nou di, a, sa a, se te kat anpi, se te Babilòn, Medès e Pès, Lagrès e Lawòm. Men non. Danyèl, chapitre 8, pral ede nou pou nou konprann pi byen ke kat gran animo ki nan Danyèl chapitre 7, se pa menm animo sa yo ki nan Danyèl chapitre 2. Se pa kat anpi ke yo ye. Dayè, nan Danyèl chapit 8, nou pral jwenn yon sèn, de bèt, yon belye avèk yon bouk ki pral goumen. E lanj Gabriyèl pran leswen pou l di Danyèl, belye a siyifi Medès e Pès, lanpi Medès e Pès. E lè Danyèl ap ekri Danyèl 8 la, se sou anpi sa ke li te ye, Babilòn te gentan pase. E li di l bouk la, se Lagrès k ap vini, le roi de Javan. Si nan Danyèl chapit 8, konprann byen, Medès e Pès reprezante pa yon belye, e Lagrès reprezante pa yon bouk, Labib pa gen kontradiksyon ladan l. Nan Danyèl chapit 7, nou pral jwenn non animo sa yo, yo diferan, se pa menm animo. E nan Danyèl chapit 8 tou, lanj Gabriyèl gentan di Danyèl gen kat nasyon ki dwe leve a lafen dè tan. Èske pandan n ap pale la, Babilòn egziste kòm yon anpi? Non. Èske Medès e Pès egziste kòm yon anpi? Non. Èske Lagrès egziste kòm yon anpi? Non. Èske Lawòm egziste kòm yon anpi? Non. Tou senpleman, nou wè gon kontinite ki fèt pou Lawòm nan Danyèl chapit 2 avèk le Sent Anpi Women. Se sèl janm fè la ki pral rete pou fè 10 òtèy. Yon pati, lè w wè 10 òtèy, ou wè 10 kòn, se menm bagay. Yon pati an ajil, yon pati an fè. Sa se le Sent Anpi Women ki te pran nesans an lan 800 e ki pran fen an lan 1800. Aktyèlman, n ap pale la paske pwofesi sa li genyen doub akonplisman. A la fen dè tan, fòk le Sent Anpi Women pran nesans ankò. Aktyèlman, n ap pale la, le Sent Anpi Women renèt sou la fòm de Linyon Ewopeyèn. Souvan fwa, nou di, youn nan sa mwen pa tèlman renmen dans le livre de Daniel et Apocalypse, se paske yo genyen anpil senbòl. Kite m di w. Letènèl Dye te gentan konnen a la fen dè tan, lèzòm pral pale ansanm avèk nou pa dè senbòl. Ou an dotre tèm, lè senbòl pral tounen yon langaj pou lòm pale. Letènèl Dye te gentan konnen yo pral itilize dè senbòl. Se sa k fè, pou nou menm, li itilize senbòl yo, e lè nou va wè senbòl yo, n a va konprann egzakteman sa sa siyifi. Otè oubyen psalmis Sòm 116 la kòmanse pou l di, J'aime l'Éternel. Wi, nou lè sove. Sa se kri pa nou, nou kapab di, J'aime l'Éternel. Paske lontan alavans, Letènèl gentan di nou sa k gen pou pase alafen dè tan. Dànyèl di, Mwen wè kat animo, yo youn diferan de lòt. Sa vle di, chak diferan de lòt. Li di premye animal la, li sanble avèk yon lyon. Chak peyi chwazi yon drapo. Yo di drapo sa a se senbòl nasyon an. Sa vle di atravè drapo yo, Ou ka di sa se tèl peyi. Kèlkeswa kote w ye, depi w wè ble e wouj la, ou gentan di sa se Ayiti. Gen de drapo ki trè trè trè, w abitye avè yo. Nan kèlkeswa peyi w ye, depi w wè drapo Lèzetazini Damerik, ou gentan di sa a se li. Lafrans, ou di sa a se Lafrans. Ebyen, dèyè chak drapo sa yo ki senbolize nasyon yo, toujou gen yon animal dèyè yo ki se anblèm yo. E animal sa yo, yo rele yo animal nasyonal. W ale nan paj Wikipedia, w ap jwenn lis nasyon nan lemonn antye. Yo chak gen yon anblèm yon bèt. W ap gade pou Ayiti, w ap wè bèt nasyonal Ayiti a se yon waganègès. Se sa k fè, se avèk li yo fè pi gran maji. Yon waga nègès ki se anblèm Ayiti. Se pa bagay an kachèt. Ki nasyon sou planèt la? Ò! Nan Danyèl chapitre 8, lanj Gabriyèl di Danyèl trè byen. Nasyon sa yo, yo dwe leve alafendètan. Sa vle di, nou dwe wè pakou nasyon sa yo. Pa kòm yon anpi, sa vle di k ap domine lemonn antye, men nasyon sa yo, ou pral, se yo ki pral prepare, k ap prepare pou le gouvernement mondial. Quand ou parle de gouvernement mondial, la mondialisation, la globalisation, le nouvel ordre ou un nouvel ordre mondial, ça signifie le gouvernement de l'Antéchrist. Pandan n ap pale la a, Le gouvernement de l'Antéchrist pa ka pran plas li nòmalman, sa fè sa 2 Tesalonisyen chapitre 2 le vèsè 7 reponn, Car l'esprit de l'iniquité agit déjà, il faut que celui qui le retient est encore disparu. Pandan n ap pale la, se preparasyon ki ka fèt. Men rèy yo poko ka etabli toutotan legliz ankò sou tè. Se sa k fè li bon pou konprann eskatoloji biblik. Lè w konprann eskatoloji biblik, w ap wè kòman Bondye li o kontwòl e anplis lafwa w ap afèmi. Fòk preparasyon yo fèt jistavan Legliz anlve. Apotre Jan di sa wi nan 1 Jan chapitre 2 vèsè 18 e 19 li di timoun mwen yo nou nan dènyè è la. Nou nan dènyè peryòd la. Nou konnen gen yon antekris ki gen pou vini, paske gen yon gran diferans antre lespri de lantekris e lantekris. Nou konnen gen yon antekris ki gen pou vini, sa vle di se sistèm nan, se pèsonaj la, se òm politik nan Apokalips chapit. Se gran chèf deta a ki gen pou vini an. Men, li di, pandan m ap pale la a, gen plizyè antekris. Sa vle di, sa rele lespri de lantekris. Kan yon nonm kanpe pou l kontrekare à la loi de Dieu, sa se lespri de lantekris. Yè! Ozetazini, se tout omoseksyèl ki t ap rejwi. Se te pou yo, malgre yon kalamite ap frape la, lwa vote pou yo, ki sa k soti nan lwa, se chak jou, wi, yo gen nouvèl lwa k ap vote an favè yo, sa k vote lwa, lwa yo, ki lwa k soti pou yo? Yo di yo, moun pa gen dwa revoke yo nan travay yo, pase yo deside swa yo fanm pou yo tounen gason, swa yo gason pou yo tounen fanm. E le prezidan Trump santi s on kout kouto li pran. Sa k fè sa? Menm jij Prezidan Trump voye al reprezante l, sa vle di pou vote kont, Prezidan Trump sezi pou l wè menm pwòp moun pa l li voye pou reprezante l, pou vote kont, yo vote pou. Sonje m di w sa. Priyè w yo pa ka anpeche pwofesi biblik yo jwenn akonplisman yo. Men tou senpleman, ou ka mande Bondye pou l make pòt ou. Alelouya! Menm jan l te fè l pou le pèp Izrayèl ann Ejip a Gozen. Ke l make pòt kay ou, li make timoun yo, li make fanmi an. Byenneme, le temps est à la prière. Se lè pou moun k ap chèche Bondye, chèche Bondye. Mwen gen yon madan pastè ke mwen konnen, yon sèvant de Dieu. Li genyen 2 pitit, yon fi, yon gason. E tifi a fini klas li, li travèse nan lòt eta, l ale nan inivèsite. Yon jou, tifi a rele manman l, li di, Manmi, m ap mennen yon moun vin fè konesans ansanm avèk ou. Manman an pare avèk papa a, prepare bèl chanm, y ap tann moun nan. Nan demen si Dye ve, lè y al chèche pitit la, pitit la parèt san moun nan. Yo mande l kot moun nan, li di moun nan ap vini. Demen si Dye ve, li pran machin manman l a papa l, l al chèche moun nan. Choz etonant, devine, pandan l sou tab avèk manman l a papa l, l ap manje, li di manman l, sa se fiyanse m. Devine kiyès fiyanse a ye? Yon fi parèy ou. Byeneme, lè è grav. Se sa k fè, sèvant Bondye, sèvitè Bondye, se pa lè pou n ap jwe. Se lè pou nou ap lapriyè. Nou mande Bondye pou l make nou. E menm nan mitan yo tou, nan konpasyon l, gen anpil ladan yo l ap sove, pou l sove yo, pou l retire yo nan ak malonèt sa yo. Ebyen, sa se lespri de lantekris. Prefiks ante ki siyifi avan e pran laplas de. Se lè legliz fin anlve tout preparasyon k ap fèt yo la, y ap kapab etabli literalman. Paske le système de l'antichrist p ap gen pou renye plis ke twazan e demi. demi. Apokalips 11, vèsè 6. Apokalips chapitre 11, 2 et 3. Apokalips chapitre 12, vèsè 6. Chapitre 13, vèsè 5. Se pou on peryòd de 3 zan e demi. Danyèl te gentan wè preparasyon k ap fèt yo la. Danyèl wè premye animal la sanble avèk yon lyon. Ki nasyon sou planèt la la ki gen anblèm lyon? Langletè. Langletè. E pwofesi a pa rete la. Danyèl di li gade, lyon an gen de zèl èg. Ki peyi sou planèt la ki gen pou anblèm èg? M konnen si ou te la fas a fas avèk mwen, ou t ap gentan ban m repons lan. Lèzetazini Damerik. E pwofesi a kontinye toujou wi. Danyèl di, li gade, li wè zèl èg la rache sou do lyon an. Li anlve, sa vle di, l al tonbe yon lòt kote. D'où vient les États-Unis d'Amérique? Istwa Ameriken yo, se prèske menm istwa ansanm avèk nou. Bout tè sa a, jounen jodi a, ou wè Ayisyen pa vle ret an pè pou yo viv sou li, youn ap touye lòt, youn ap devore lòt, youn ap manje lòt. Se pa bout tè nou ke tè a ye. Se yon bann esklav ki sot ann Afrik. Apre nèg Kristòf Kolon yo fin manje bann Endyen yo, Nikola Ovando oblije al ann Afrik, al bwote nou, vin depoze nou la. Se yon bann etranje nou ye, men malerezman, sa n ap regle sou bout tè sa, bouch pa ka pale, Zye pa ka gade l, zòrèy pa ka tande l. Ebyen, se menm jan, se yon bann Endyen ki t ap viv sou tè sa a. Se an 1606, gen 13 koloni k ap kite Angletè. Ladan yo, anpil ladan yo t ap fui pou sistèm fewosite de la relijyon. Ou konn ki relijyon ki t ap domine nan epòk sa a. Yo t ap kouri. Te gen lè Anabatis, te gen lè gran zòm dafè, lè gran zòm politik. Yo debake sou yon bout tè ki rele Vijini. E se la a, 13 koloni yo kòmanse devlope, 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 devlope. Danyèl gade, li wè èg la rache sou do lyon an. Efektivman, èg la pase anviwon 150 ane, li toujou ap domine, kolonize pa lyon an, ki se Angletè. Yo dwe voye taks yo ale regilyèman, jiskaske yo pral batay pou yo pran endepandans yo, yo detache yo sou do èg la. Men pwofesi a pa rete la non. Danyèl di li wè èg la debou kòm yon òm e li gen yon kè dòm. Letènèl Dye te di avèk Nebikadneza, M ap retire kè moun mwen met anndan w lan. Se kè dòm nan ki fè w chaje konesans konsa, ki fè w konprann ou se sèl kòk chante, m pral retire l nan ou. Sa vle di ke Letènèl Dye gentan di avèk Danyèl, èg la pral gen anpil konesans. Pa t gen moun ki te panse, au cours de la Deuxième Guerre mondiale, se Lèzetazini Damerik ki ta pral mete yon bemòl, ki ta pral kanpe gè a avèk de bonm li lage, youn Hiroshima, youn a Nagasaki, o Japon. Depi lò, l ap soti an premye plan kòm la grande puissance, byenke gen 4, paske 4 alye sa yo, yo fòme 3 tèt, 4 sa yo ki te soti nan lagè la. Ou gen Lachin, ou gen la Risi e ou genyen Langletè, Lèzetazini Damerik. Ebyen, depi lò li kanpe kòm yon òm debou. An depi de tout sa y ap di, men yo poko ka mete do l atè. Tou senpleman, fòk pwofesi yo akonpli nan Apokalips chapitre 13. N ap rankontre avèk bèt la, men nou p ap wè èg la. Nou pa konn sa k pral pase èg la. Èske se pwisans li li pral pèdi? Men tou senpleman, èg la pa gen plas li nan Apokalips chapitre 13. Pwofesi a ap kontinye. Danyèl di, li wè yon Dezyèm animal. Animal sa sanble avèk yon lous. E pwofesi a pa rete la non souple. Li di animal sa gen 3 kòt nan bouch li. 3 zo moun nan bouch li. Yo di l leve. Manje anpil chè. Ki peyi a la fen dè tan la ki gen kòm anblèm lous? La Risi. E pwofesi a pa rete la. 3 kòt nan bouch li. Leve! Manje anpil chè. An 1922, avèk la revolisyon de bolchevik ki pral bay mouvman kominis sa a, èske gen moun ki ka kontwole konbyen moun Larisi manje? Non. Dayè depi yo rantre nan peyi, a premye ekip yo gen pwoblèm se moun ki di yo se kretyen. Yo gen pwoblèm. Paske yo gen filozofi Karl Marx. Karl Marx byen ke se te yon jwif li ye. Dye pa egziste. Afè le christianisme se pou kenbe moun dans la pauvreté, dans la misère. Depi yo rantre, premye moun yo gen pwoblèm se avèk kretyen. Manje, kraze, brize. 550 ane, 540 ane, pwofèt Danyèl gentan wè sa. Ap manje anpil chè. Larisi. Danyèl gade, li wè yon twazyèm animal. Twazyèm animal sa a, li sanble avèk yon leyopa. Men l diferan pa rapò a de premye yo, paske li menm li genyen 4 tèt. Et la domination lui fut donnée. Yo ba l pouvwa pou l domine. Pou l domine. E sou do l tou, gen yon zèl zwazo ki soti ladan l. Ki nasyon sou planèt la la a ki reprezante pa yon leyopa? Lalmay. Le char léopard Lalmay tèlman trè koute, tèlman fò, menm la grande puissance kòm Lèzetazini Damerik oblije ap imite cha leyopa Lalmay. E pwofesi a pa rete la. Li genyen 4 tèt. Dans les prophéties eschatologiques, ou pale de tèt, sa siyifi otan de fwa yon gouvèneman tonbe, li remonte ankò. Li tonbe yon fwa, li remonte. yon tèt. Li tonbe, li remonte, de tèt. Li tonbe, li remonte, twa tèt. Li tonbe, li remonte, kat tèt. Hitler te fè twazyèm Rèch la. Se te katriyèm e twazyèm tèt la. Aktyèlman la a, Lalmay, sa k fè w ap wè tou lè gran politisyen yo pale de katriyèm Rèch de Lalmay. Paske li nan katriyèm tèt li la avèk Linyon Ewopeyèn. Se pwofesi k ap akonpli. E Danyèl gade, li wè yon zwazo soti nan lewopa a. Ki peyi la ki gen anblèm yon zwazo? Lafrans, yon kòk kalite. Se yon zwazo l ye, menm si l pa ka vole trè lwen, men l vole. Se yon zwazo l ye. Lafrans. E pwofesi a kontinye, Danyèl gade! Li wè yon katriyèm animal ki trè trè fò, ki ekstraòdinè. Li genyen sèt tèt nan Apokalips 13, nan Apokalips chapitre 17, e nan Danyèl chapitre 7, li genyen 10 kòn, ki siyifi 10 wa. Danyèl chapitre 7, vèsè 22. Se sistèm de lantikris li wè la a. E pami yo, gen yon ti kòn ki soti ladan l, ki se pèsonaj òm politik la menm, lantikris menm. E Danyèl dekri rèy yo, kòman yo pral foule sen yo anba pye, se pa nou menm, legliz otantik, moun ki pral pap aksepte pou yo pran la marque de la bête. Nan Apokalips, chapitre 13, le verset 2, nou pral jwenn menm animal sa yo. Tou senpleman, nou pap jwenn ni èg la, ni zwazo a ki se Lafrans. Yo tout fòme, yo fè yon sèl. Si nan Danyèl, chapitre 7, yo te diferan, nan Apokalips, chapitre 13, yo fè yon sèl. Lespri 1 an. Le gouvernement mondial, la globalisation, la mondialisation, nouvel òd mondyal, yon sèl sistèm politik, ekonomik e relijye. Men bèt la gen yon kò leyopa. Aktyèlman, si w se yon moun ki byen enbi, ki byen avize, w ap wè tout sa k gen pou fèt, li pa kòmanse lòt kote, dans le corps de léopard. Ki premye peyi ki pral vote lwa pou marye les homosexuels? Peyiba, le corps de léopard soti toujou anndan linyon ewopeyèn. Tout sa k gen pou fèt sou trè avanse. Ebyen, li genyen pye ous la, sa vle di la rapidité de l'ours de 1922, m di w a nos jours, nou pa ka kontwole konbyen moun lous la devore, tèlman li rapid. Li genyen yon bouch Lyon an. Sonje byen, kan lèzòm dan Lansyen Testaman, nan Jenèz chapitre 11, te vote pou yon gouvèneman mondyal, kisa Letènèl Dye pral fè? Letènèl Dye konfonn langaj li. Avan, tout moun te konn pale yon sèl lang. Se avèk tou de Babèl, Letènèl mete konfizyon nan langaj yo. Kounye a, chak peyi, pèp, pral pale yon lang diferan. Pou rantre anndan yon gouvèneman mondyal, le pwoblèm se toujou la barrière de la langue. Danyèl wè lyon an, e apôtre Jan wè lyon an, bèt Apokalips 13 la, li gen bouch lyon. Se pa san rezon Ki lang lyon an? Angletè. Se anglè. E se pa san rezon ou wè langlè se lang prensipal de lentènèt. Ou ka chwazi pou tradui l nan lang ou vle, men lang prensipal entènèt la se anglè. Bouch lyon an. Se sa k fè yo di nan kèlkeswa peyi, si w pa ka pikòp de grenn mo, gon lè k ap rive, yo pral konsidere w kòm yon moun ki pa konn li, fò w pikòp de grenn mo anglè. Bouch lyon an. Byeneme, aprè midi a, nou detaye gouvènman mondyal san ke nou pa rantre nan pwen, nou ba w eksplikasyon. Kisa sa vle di? Sa siyifi ke a la fen dè tan, tout preparasyon yo dwe fèt. Men pa enkyete w, toutotan legliz poko anlve, p ap gen fòse enpoze w swa yon so, swa yon mak. RFID, e tout mouvman sa yo, genyen 6 grand sosyete sekrèt ki kanpe dèyè yo. Nou wè pis RFID, nou wè idantite 2020, ID 2020, 2020, nou wè Tèlman teknoloji a ap avanse li vini avèk sa yo rele 5G, sa vle di konekte lòm nan avèk objè. Gon kote yon moun ou gen dwa nan makèt ou pa chwazi pandan w prale pou fèmen fou, ou just kite manje w ap bouyi, men kote w ye a sou telefòn w ap gade èske manje a kwit, ou ka fèmen fou a kote w ye, nan travay ou, ou ka ouvri nan telefòn ou, ouvri pòt frijidè w nan telefòn ou, epi tou w ap wè tout sa w genyen anndan frijidè w, ebyen si w bezwen fè kèk ti acha men sa w bezwen, pandan ou nan ou nan lari a, ou di oh! M ta renmen wè kòman m te kite chanm mwen, m bliye, men sa m bezwen pou chanm mwen, ou ka ouvri kabinè, tiwa w, etc. Avèk 5G. E pandemi sa fè nou wè kòman gen anpil peyi tout moun gentan kontwole ladan yo. Nou wè nan pandemi an, nou wè Izrayèl, nou wè Kore di Sid, nou wè Lachin, kòman yo gentan kontwole. Kèlkeswa kote moun nan ye, yo gentan wè l, yo fè tès li pou li kote yo ye a, avèk teknoloji a, rada k sou tèt li a, gentan wè li gen kowonaviris la, epitou yo gentan voye l, si w pral a mwen de 2 mèt bò kote l, yo gentan voye l sou telefòn ou, yo di w pa pwoche bò moun sa, moun sa enfekte. Si l ap kite lakay li, si yo mete l an karantèn, y ap kite lakay li, kote l ye a, yo gentan wè l, yo di atansyon, kanpe la, nou wè w ap soti. Wè kòman lemond nan pla men. Madi si Dye ve, na vin ba w detay, pwen pa pwen, sou yon sèl sistèm politik, ekonomik, relijye. Kòman sa ap fonksyone. Wi, nou, legliz, se nou k gen labib an men, nou bezwen trè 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 enfòme, paske a labib ban nou tout endis yo, li ban nou tout detay pou bagay sa yo pa egare nou. Malerezman, nou wè moun legliz egare nan jan distwa sa yo pase lemond. Quel rapport y a-t-il entre lumière et ténèbres? Sonje se limyè ou ye. Wè, yon dènyè teknoloji ki rele nanoteknoloji. Nanoteknoloji a e ti de patikil tou piti, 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 avèk an mikwoskòp ou ka wè l, yo gen dwa enjekte nan ou, gen kote lòm nan pral rive, ou p ap bezwen al lopital. Kote w ye a la, yo gen tan doktè kontwole tansyon, li kontwole sik ou, li kontwole tout afè w avèk ti patikil la, dè sibòg, eksetera. Tout se preparasyon. Paske lè sistèm nan pral rantre, li pa gen okenn preparasyon l ap fè. Tout preparasyon l gen tan fin fèt. Aktyèlman, n ap pale la, tout òganizasyon, tout gran konpayi, w ap wè, 6 6, menm si yo ekri l, makiye, li la. Lè w monte sou nenpòt website, W, W, W. À quoi est égal W? W se 26èm lèt de l'alphabet français. Sa vle di, numériquement parlant, chak fwa w di W, W égal à 26. Fè pwodui a, 2 fwa 3, 6, 2 fwa 3, 6, 2 fwa 3, 6. Men sa pa anpeche w al chèche yon bagay sou website la. Pran sa ou bezwen. Pran sa ou bezwen. Ou konnen premye konpitè yo te mete deyò an 1977 konbyen l te vann? 666 dola pwen 66. Menm jan l pwofetize nan Apocalypse chapitre 13. Paske le chiffre 6 c'est le chiffre de l'homme. Dieu crée l'homme au sixième jour. Si chif 7 se chif Bondye, ebyen chif 6 se chif lòm ke li ye. Aktyèlman n ap pale la, tout preparasyon gentan fin fèt. Gen de peyi ou antre ladan l, kòm yon peyi kòm Danemark, peyi ki trè avanse toujou anndan le cœur de l'Europa. Ou antre ladan l, ou rale on biyè, w al achte nan boutik, yo ri w. Yo just pa konprann sa w ap fè la. Pase likid prèske pa an sikilasyon. Tout likid anndan yon kat. Sa k fè mondyalizasyon, tande pale de la banque mondiale. Gen de bank ou ka depoze lajan w la, ou nan lemond antye ou vle, ou vle fè yon tranzaksyon, epi tou alèd de kat ou tout bagay gentan fèt. E kounya yo pale, yo pale, yo di oh moun pèdi twòp kat, kounya fòk moun nan mete yon pis RFID ki ka kontwole tout afè l. Se la yo vle rive. Men ou menm ki se kretyen, reveye w. Reveye yo. Dèfwa, nou menm, nou antre kò nou. Nou di se sa k rele modènizasyon. E se tèt nou n ap pote a la boucherie. Madi si Dye ve, ou va wè sa k dèyè tout preparasyon sa yo. Ou menm ki avize, ou menm ki byen enbi, malè w ki rantre ladan yo. Le gouvernement mondial, la mondialisation, la globalisation, le nouvel ordre mondial, sa siyifi tout an reyini tout nasyon sou planèt la nan yon sèl sistèm politik, ekonomik e relijye. Madi si Dye ve, paske se yon sijè ki vas anpil, n ap pran le swen pou n fè l pwen pa pwen, tranch pa tranch pou ou. Madi si Dye ve, n ap vini an pou nou eksplike w pwen pa pwen tout bann preparasyon k ap fèt la la yo, pou n ba w anpil detay sou an pwisan RFID, n ap sa k rele yon sèl relijyon, kòman sa fonksyone, yon sèl politik, ordo ab chao, kòman sa fonksyone, se mete dezòd dèyè dezòd pou mete lapè, paske se pèp la, lè w ap gade nan tout fim ke yo voye, yo montre w se popilasyon mondyal la ki pral tèlman tonbe dan le dezespwa, frape pa tout sòt de famin, frape pa tout sòt d'epidemi, etc. Se yo ki pral kriye pou mande yon gouvèneman mondyal. Aktyèlman, lè gran chèf deta, lèzòm, yo ka genyen chèf politik yo, antikris yo ka chita lakay yo, byen chita, men se tan yo y ap pèdi, paske antikris la p ap ka rantre an vigè toutotan legliz poko anlve. Se sa k montre w ke Dieu est au contrôle. Gen yon mouvman ki rele la théorie du complot. Moun sa yo se moun ki pa dakò avèk sistèm piramidal la e ki kont li, men yo pa konn lapawòl. Lè yo wè tout bagay sa yo di, se la fin du monde, se la, non, nou nan la fin des temps. O, se apokalips k ap akonpli. Non, se pa apokalips k ap akonpli, nou nan lespri de linikite. Ke Bondye beni w, a madi si Dye ve. Amen. Gloire à Dieu. Bondye beni w. Amen. Nou si sèten ou menm ki t ap swiv nou ke ou te tande etid la e ou pral aplike pawòl yo. Nou wè gen anpil moun k ap swiv nou. Swete ke ou pataje l avèk lòt zanmi ke w genyen. Pataje etid la avèk zanmi ke w genyen. Nou vle salye Sè Gédéon Nicole k ap swiv nou, le pastè Jean Gady Anténor k ap swiv nou depi New York, ke Bondye beni w, anpil lòt moun k ap swiv nou. Swete ke Bondye beni w, chak manm Dezyèm Legliz, ou menm ki t ap swiv, pataje live la avèk lòt moun ki osi ki pa t gen chans pou te gade, pataje etid la avèk yo. Le temps est court pour accomplir la tâche, se mo 242 franse. On va terminer avec ce chant-là. Le temps est court pour accomplir la tâche envers soi-même, envers l'humanité. Il faut agir sans trêve, sans relâche. Il faut semer pour l'immortalité. Car doucement, mais sûrement, ma barque port pour port, je m'en vais vers, Alléluia, je m'en vais vers mon Dieu. Car doucement, mais sûrement, ma barque bord pour bord, j'entends déjà l'écho des chants de l'outre-mer. Le temps est court pour dépouiller notre âme de tout fardeau provenant du péché et ranimer en elle enfin la flamme, autel divin des cœurs humbles, joyeux, car doucement, mais sûrement, ma barque bord pour bord, je m'en vais vers les cieux, je m'en vais vers mon Dieu, car doucement, mais sûrement, ma barque bord pour bord, j'entends déjà l'écho des chants de l'autre bord. Le temps est court pour aider notre frère. Tendons-lui donc la main d'amour, de foi. Oh, pardonnons et semons sur la terre le grain qui meurt et qui renaît 100 fois. Car doucement, mais sûrement, ma barque bord pour bord, je m'en vais vers les cieux, alléluia. Je m'en vais vers mon Dieu. Car doucement, mais sûrement, ma barque bord pour bord, j'entends déjà l'écho des chants de l'autre bord. Le temps est court, les vagues de la vie auront bientôt poussé ma barque au bord. Et d'âmes souvent, loin de la patrie, indiquons leur l'unique entrée au port. Car doucement, mais sûrement, ma barque bord pour bord, je m'en vais vers les cieux, je m'en vais vers mon Dieu. Car doucement, mais sûrement, ma barque bord pour bord, j'entends déjà l'écho des chants de l'autre bord. Ann nou mete debou, nou pral tèmine. Menm k ap swiv nou, nou pral remèsye le Seigneur pou te depi dezyèm legliz kay, nan kad etid biblik. Nou pral remèsye Bondye pou etid pawòl li. N ap mande l pou l avèk nou nan tan difisil sa a, pou n kab konprann sa k ap pase, pou n kab konprann nan ki tan ke nou ye la, pou n kab konprann ke nou ap viv les signes avant-coureurs, ki vle di ke notre Seigneur Jésus-Christ pa two lwen pou retounen. Ou menm ki poko aksepte Jezi kòm Mèt e kòm Seyè, se le moman pou ou menm pou ou fè de Kris Mèt e Seyè, e ou menm k ap mache yon pye anndan, yon pye deyò, se moman pou w ranje pye w, ranje lavi w avèk Bondye, paske ou pa konn ki lè twonpèt la ap sone. Ann nou ale kote le Seyè. Notre Seigneur, notre Dieu, dans le nom de Jésus-Christ, n ap pwoche devan w, n ap di w mèsi. Mèsi pou fason ou te sèvi ak sèvant ou aswè a nan etid pawòl ou, Seigneur. Merci pour nos frères, nos sœurs, un peu partout qui ap swiv nou, les membres de la deuxième église de Cayes, les amis, les anciens membres, les frères, les sœurs, oh Dieu, un peu partout kote ou ye k ap swiv nou. N ap mande w va devèse les grâces et bénédictions sou yo menm, Seigneur. N ap mande w va di yon mo pou nou menm nan trajedi, nan pandemi ki genyen nan mond sa, Seigneur, e ki ap pase atravè Ayiti, Seigneur. N ap mande w, ou menm ki doktè pa ekselans, la ou koute syantis. dantis, yo pa ka fè anyen. La ou kote enfimyè yo, doktè yo pa ka fè anyen. Toi le docteur par excellence, Seigneur. Ou menm sèl ki kapab, ou menm sèl gen otorite. E zye nou fikse sou ou menm, Senyè. Ou konnen konbyen frè, konbyen sè, manm dezyèm legliz ki pa tèlman byen nan kò fizik yo. N ap reklame sante, gerizon pou yo menm la kote yo ye. Konbyen de nos frères, de nos sœurs k ap swiv nou, Senyè, enpe patou, ki yo menm tou osi pa byen, Senyè. N ap mande w touche yo, n ap mande w vizite, vizite de fason espesyal la sè Nicole Gédéon, vizite pastè, o Dye, Anténor, o Dye, k ap swiv nou, Jean Gardy, k ap swiv patou, frè Lèsen, o Dye, frè Johnson, o Dye, chak frè, chak sè k ap swiv nou, kèlkeswa kote ou ye, n ap mande w vizite, vizite pou nou frè, o Dye, Belav, la sè Ikama, avèk fanmi li, n ap mande w vizite yo pou nou, Senyè, paske w se Bondye, frè Tyler, o Dye, vizite li pou nou menm, paske w se mèt nou, se Senyè nou, le frè, o Dye, Célestin, k ap swiv nou depi Boston, avèk tout fanmi li, chè frè Jezi, n ap mande w va swiv, va devèse benediksyon sou fanmi sa a, Senyè, ou va avèk yo, akòde yo gras ou, akòde chak sèvitè, chak sèvant k ap swiv nou, chak manm dezyèm legliz de Dye, Senyè, kote yo ye, ti granmoun nou yo, Senyè, yo nan men w, kache yo, blende yo, kouvri yo, les enfants, les adolescents, les jeunes, oh Dieu, les différents groupes, les différents chors, les différentes chorales, les différents groupes, Senyè, kèlkeswa kote yo ye, Senyè, pran swen yo, pwoteje yo, pran swen chak manm legliz la, Senyè, nou konte sou ou menm, ke sèt sware va pou nou yon sware de pwoteksyon, dasistans e dakonpayman, o non de Jezi, o non de Jezi nou priye. An nou di mèsi Senyè. Merci Seigneur. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Que la paix et la grâce de notre Sauveur Jésus-Christ, la douce communion du Saint-Esprit de Dieu, soit avec chacun de nous, dès à présent et pour toujours. Bondye beni w, a dimanch maten, 8 è, n ap ankò nan plas sa.